Fritz Jean, se yon ansyen dilapidatè fon lajan Teleco ak lajan rezèv peyi a, pami 3 moun ke lajistis amerikèn te tande, yo jije kongresmann ameriken ki te avèk yo a, 2 pa nou yo, nou menm nou fè yo selèb. Youn se Jean Bertrand Aristide, ki te fin vann Leta ayisyen kay li pou 6 milyon dola. Kay Aristide rete Taba a, li vann Leta ayisyen pou 6 milyon dola. Apre l tounen, l vin ret nan menm kay la. Ok Fritz Jean, tout banbile kòb ou wè lap banbile la, se kòb Bidyo ke yo mete deyò pou koripsyon, pou kriminèl, pou gang, epi kounya kap finanse Montana, kounya yo bezwen pran pouvwa a tou pri pou pèmèt bòs yo tounen. Sa vle di Fritz Jean, m vle ke tout moun konnen, se yon ansyen vòlè, yon ansyen dilapidatè, Teleco, ke yo jije, yo mete deyò nan tout lòt kote, epi nou menm nou pran l la pou nou resikle l. Epi, pou m fini, se. Peyi a ouvri zye nou sou nèg sa yo ki di yal regwoupe avèk Fritz Jean nan plizyè swadizan akò, se yon fason pou pa gen yon solisyon pou retire peyi a nan sa l ye a, ki fè w tande yo tout soti kote yo soti, y ap voye akò, y ap voye papye bay caricom. Sèl moun ki kab bay, ki kab di mo pa l, se ou menm pèp ayisyen ki pou detèmine, pou deside èske se Guy Philippe ou vle kòm prezidan, epi kounye a pou n pran dispozisyon Avèk tou lè mwayen pou enstale Guy Philippe. Se pa Guy Philippe tou, w ap di kiyès? Men kesyon pil chen mouri rasanble pou vin manje chwal la ki senbolize peyi a, se pou nou kanpe jodi a pou nou di sa pa ka kontinye e nou p ap aksepte e de fèt n ap mete lidè politik sa yo nan wòl yo pou yo kapab pèmèt pitit ou, madanm ou, fanmi nou viv anndan peyi a. Mèsi anpil. Sa m ap montre nou la a se lajan. Fritz Jean. Lajan Bank Santral. Transfè kont Al Husband, avoka Aristide. Tout sa m ap moutre nou la, tout se lajan. Moun ki ban m dokiman sa, lè yo aprann ke misye pèmèt dokiman sa rive nan men m, Venel Joseph yo asasine l sou wout Kanapé, sou wout Boudon. Se yo k touye, e yo k touye ansyen gouvènè ki di sa son skandal, epi li rann dosye sa piblik, li mete dosye a nan lari. Yo asasine misye. Yo tiye misye. Yo tiye misye. Sa a w ap gade a, se rapò leta ayisyen sou kesyon koperativ. Kesyon koperativ. Kòman nèg yo dilapide, kraze ekonomi peyi a ki pèmèt jodi a n ap manje wòch, n ap manje tè menm. Se pa mwen ki envante l. Sa vle di, se Fritz Jean sa a ki jodi a gon pakèt nèg swadizan nan sosyete sivil, nan sektè dèzafè, sektè politik, sektè mafye, yo reyini anndan yon bagay yo rele Montana, e kounye a k ap mande pou yo mete 5 premye minis, pou yo mete 10 prezidan. Ki sa k fè sa? Se paske peyi a tounen yon chwal mouri, yo menm se chen yo ye, yo rasanble pou yo manje chwal la. Y ap manje chwal la. Epi zafè pitit pa m, zafè pitit pa w, zafè lòt moun, tout moun k ap mouri yo pa. Mwen menm m ap lanse yon apèl bay mesye ki di yo gen zam, paske m wè gon pakèt moun k ap fè ipokrizi, ki di pandan nou menm nou pa vle ankouraje inisyativ nèg a zam yo pran an, mwen menm m pa ankouraje yo nan touye polisye, m p ap ankouraje yo nan boule komisarya, M pap ankouraje yo nan kraze bagay malere ak malerèz ki menm jan avèk yo. Non. Men, efektivman, mesye, si n di n ap fè revolisyon, nou pa ka kite nèg politik ap reyini toujou nan otèl, sou donn, pandan n di n ap fè revolisyon. Si nou di n ap fè revolisyon, minis pa ka ap pran, ap chanje kay. Fanm politik, swadizan politik yo, met lòd lakay nou, paske si nou pa met lòd lakay nou, Si nou drene, n ap chèche yon mwayen pou nou drene pou nèg a zam yo vire fizi yo sou nou. Si nou pa kite peyi a soti fwa sa nan sa l ye a, se pa sèlman sou manm gouvènman an ke nèg yo ap vire zam. Y ap vire zam sou nou tou. Paske fòk peyi a soti kote l ye a. Se nou k te ame yo e se nou k t ap mande yo pou yo vire zam nan sou pouvwa a pou ka debarase peyi a. E kounya nou vin ap fè travay pouvwa a, nou vin ap jwe wòl pouvwa a pou nou anpeche stabilite, trankilite, lapè tounen nan peyi a. Ebyen nou menm nou di maten an, Fronod, Ojomo, ansanm dòganizasyon ki la a, e komite 100 pou 100 dyaspora, nou menm nou retni, nou mentni, nou kanpe dèyè lidè Guy Philippe. Ke li pral gen pou detèmine kiyès, ki lòt de moun, ki moun k ap fè pati yon, si se mwen m pou m opte pou peyi a ta gen yon prezidan, yon premye minis, epi avèk yon nivo bra de fè, pou retabli sekirite, lapè nan peyi a. Dayè, w ap gade tout pwopozisyon nèg sa yo fè la. Pa gen youn nan yo ki di men kòman yo pral fè pou lapè tounen. Pa gen youn nan yo ki di men sa yo pral fè pou pèmèt lavi ekonomik la avanse. Se yon sèl bagay yo tout bezwen pou yo fè pati komisyon. Men pa gen okenn plan, pa gen okenn vizyon, sèlman pou vin kontinye sèvi de esklav, sèvi de restavèk, sèvi de tchoul, sèvi de pou vin kontinye pase twal mouye pou Washington, pou Etazini, Kanada, Lafrans avèk la CARICOM. Nou menm jodi a nou bezwen dèzòm ki gen karaktè, ki gen dimansyon òm deta, ki di oke, jodi a peyi a, nou te mande pou Ariel ale, Ariel ale, ebyen nou tout met ansanm nou mete yon gouvènman. E gouvènman an avèk misyon pou fè, pou retabli sekirite, retabli lòd ak disiplin nan tout peyi a, travay sou kesyon referandòm pou dote peyi a de yon nouvèl konstitisyon, òganize eleksyon, remèt peyi a a yon prezidan demokratikman eli, epi tou mete yon baliz ke sou chak prezidan depi 2 mwa, nèg ki pa manje, nèg ki pap chèche anyen pou yo fè, nèg ki viv, a vle di ki met chodyè nan dife, epi l di madanm li l pral fè manifestasyon, talè m ap voye mon kach la ba ou. Se pou nèg politik sa yo kounye a chèche yon lòt bagay pou yo fè pou yo viv. Nèg politik yo pa ka plede mache di mete chodyè, yo pral anba vyadik. Yo pa ka mache di met chodyè, nou nan Montana, kou blan voye ti bagay la vini, m ap voye mon kach la ba ou pou w fè manje. On nèg k ap fè politik, fò w gon minimòm, fò w ka kreye pwi tèt ou dabò, fò w ka chèche yon bagay pou w fè pou w viv. Sa vle di politik la pou se yon kouwònman de karyè, pou lè politik la fèt pou antre nan bilan de reyisit ou. Ou pa ka pa reyisi, madanm ou ap soufri, madanm ou pa gen manje ou pa ka manje, epi ou vle fè politik. Ebyen, depi ou vle fè politik, sa w wè yo fè de klas politik la, e sa y ap kontinye fè. Sa vle di, m fini la pou nou di, tout moun te wè pandan 3 zan kiyès ki t ap goumen avèk Ariel. Jodi a, Ariel ale, tout chen mouri ki te an kachèt, tout soti fè sant yo parèt deyò pou moun konnen yo egziste. Ale yo vin dèyè pouvwa o detriman de nou menm. Se pou sa maten an nou fè konferans. 1, pou nou di peyi a.